Action. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Nou nan kay la. Bonswa, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou, bonswa, m pa konn a kilè n ap gad videyo a. Mezanmi, jodi a tèlman se yon jou espesyal. Men, anvan n kòmanse pale, anvan n kòmanse videyo a, pa bliye abone sou chèn nan, klike sou ti klòch la pou n ka jwenn notifikasyon lè nou lage yon nouvo videyo, epi pataje avèk zanmi nou. E pa bliye, jimèl yo, show nou an sou Haiti TV. So, pa bliye antre kontak avè nou sou twinsessiontalk @gmail.com. N ap retounen aprè entwo a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. So, jodi a se yon jou espesyal. Ane pase lè konsa, nou t ap fete yon gran dam. Dam sa t ap fete ane pase 103 zan, 103 zan. 103 lane, pa 103 jou. Li pa 103 jou, li pa 103 segonn, li pa 103 minit, li pa 103 zè, 103 zan. Mwa. 103 zan. Anpil, anpil jou wi. Sa vle di li wè. So nou gen opòtinite ane sa, li kòm nou pa ka fè gran fèt pou li jan n te fè ane pase, nou di ki bon, ki meyè fason nou ka mete l a lonè ke fè l vini nan chèn nou an, pou l ba nou, pou l fè yon ti pale avè nou, pou l ka di nou plis kisa l fè, epi si nou wè granmoun sa mezanmi, n ap mande si e pa erè yo te fè nan batistè l. Wi. Tèlman li fè tout afè l pou kont li, tèt li la, repons li toujou prè pou l reponn, donk m pa ka tann pou n rankontre bèl ti madanm sa ki pral gen ki gen 104 an avè nou jodi a. 104 an, ooh! 104 an wi. Èske nou ta renmen viv 104 an? Mwen menm m poko konnen non, paske 104 an long menn. Non men m pa gen pwoblèm viv 104 an non, si m menm jan avè l la, kòmsi m fèm, m prèske fè tout afè m pou kont mwen, bagay sa yo. But, nap, nou pral vin avèl la, nou pral pozel kèlke kesyon, nou pral menm fèl fon ti danse pou nou, si l sou sa, jan granmoun nan, ti madanm renmen, sou li. Li renmen chante, li renmen danse, ti madanm sa. Li renmen abiye bwòdè, epi lè l fin abiye bwòdè, l di, woy m pa ka mete talon ankò. Ou gen di, granmoun nan fin antre sou mwen, granmoun nan fin antre sou mwen, m pa ka, but, se yon ti enteresant li ye. But bèl ti granmoun, yon ti enteresant. So m konnen nou pral enjoy li. So, talè nou pral prezante nou la, nou gen yon bèl ti gato nou gentan, nou mete, gentan set up pou li la, ki gentan mete laj la a lonè, apre sa nou pral wè bèl dam sa, konprann? E manman bèl, manman sa, li manman on tonton, sanble l ap swiv li nan laj. Sanble l ap swiv li wi. Pa m konnen, m ka fè entèvyou avèl aprè. Rete branche, l ap vin avè nou nan kèlke moman. Nou retounen avèk bèl dam sa ke nou di ke nou pral, ke n ap selebre 100, k ap selebre 104 an, nou deside pi bon mwayen pou n mete l a lonè se fè l vin nan chèn nou an. Kòm nou pa ka fè gwo fèt pou li akoz de koze pandemi sa a, so. Se grantant nou, ane pase n te fè gwo fèt pou li, ane sa li pa posib, so nou vini fon jan pou nou tout fete avè l, pou l pale avè nou, pou l ba nou de ti konsèy. E nou ka kite bèl ti mesaj pou li, paske si nou kite bèl mesaj pou li anba videyo sa, n ap asire nou ke nou fè l wè mesaj yo, l ap trè kontan. Donk, anvan nou kòmanse, n ap fè l di nou kòman w rele? Ale fò. Marie Antoinette Alcé. Marie Antoinette Alcé. Di nou ki laj, ki laj, I mean, ke pa ki laj non, ki ane w fèt? 3 jiyè 1916. 3 jiyè 1916. Gen de lè m toujou ap di w, si yo pa fè erè nan batistè w. Tèlman ti madanm sa, ou poze l yon kesyon, l a reponn ou la menm moman, tankou m sonje, nou gen pè nou an, lè legliz lan ki poze l yon kesyon, ki mande l jan l fre, se yon mennaj l ap chèche. Non, yo di l konsa ke l gen 3 mennaj. Li di l gen 3 mennaj. Yo, non, pè a di, m tande w gen 3 mennaj, kiyès ladan yo? Li gentan, li di, oh, ou se yonn ladan yo, monpè. Mezanmi, monpè di, woy! Li pa nan rans, pawòl li toujou anba bouch li. Donk, tout la, li k fè tout afè l, li benyen tèt li. Bon, talè a lè l ap prepare l la, si w wè dam sa k ap bese mete soulye nan pye l, li fè tout afè l 104 an. Li fè tout afè l. Kisa w renmen fè? Tankou kisa w renmen danse? Èske w renmen danse? L ap fè timid. Li pa timid non, pa okipe l non. Si m met yon ti mizik la pou ou, w ap fè ti, si m met yon ti mizik la. Bon, non, pa menm sa. Chante ti chante ou t ap chante nan chanm nan mwen, poupe a. Oh, m bliye wi. On a beaucoup dansé, on n'a pas vu la poupée. Chante nenpòt chante ou vle. Nenpòt chante ou vle, chante l pou nou. Jéhovah Dieu, tu es notre vigueur, tu es salut, nous voulons ta grandeur, nous révélons à tous ta volonté, même si les enfants de l'homme viennent de ruser. Ô Dieu, ma puissance, ô toi mon rocher, je louerai ton nom et ta bonté. Grâce à toi, Jéhovah, ma forteresse, mon cœur ne crie jamais dans la détresse. Dieu, quelle joie de faire ta volonté, bien que Satan cherche à nous faire tomber. Père, aide-nous à bien lui résister et à marcher dans la fidélité. Ah, bravo! Sipèsta, sipèsta, e li renmen, li renmen Bondye. Li renmen Bondye anpil. Depi w wè yon fèt legliz ki pral rive la, li gentan di w jodi a e fèt Dye. Oubyen jodi a se fèt Lapannkot, jodi a se sesi. Li renmen chante, li renmen priye. So, ti madanm sa kwè nan Bondye. So, ki konsèy, kisa ou panse ki fè w rete jèn konsa, ki fè w rete toujou djanm konsa? Non, sa se la volonté de Dieu. M pa konnen, m pa konn sa m fè pou rete jèn. Se travay Bondye, la grâce de Dieu. Gras Bondye, wi, se vre. Èske w manje tout bagay ou vle, ou pa gen okenn, kòmsi, Nenpòt manje li, nenpòt manje ou vle, ou manje l? M manje, m gen bon apeti. Oh wi, li di w li gen bon apeti vre, ti bouch lan gou wi. Ti bouch lan gou. Ki manje prefere w? Ki manje prefere w? Manje prefere m, ah, m pa konnen. Ou pa konnen? Tout manje prefere w. Tout manje se manje prefere w. Li renmen ti bagay dous li, yon lè konsa l di w li anvi manje yon ti bagay sikre. W ap wè chak jou w ap bwè 2 ti bagay lèt li. Goblè l al pran lèt li, li fè lèt li, li met ti sik, li met ti zafè, li chita l bwè lèt li. Fò m di nou, gade, bèl dam sa, Marie Antoinette sa, li pa pot linèt, tout dan l nan bouch li, lè m di tout dan l lan, kòmsi li pa gen fo dan, li gen dwa gen de twa krache menm jan avèk nou menm, but li pa gen fo dan, so li kraze zo kòt li. M konnen w manke dan, but tout dan yo e pou ou yo ye, pa vre? Ou pa mete fo dan, pa vre? So, apre sa, ou fè spò toujou? Paske m wè janm ou ap bese sa fon moun, se yon moun ki ka fè spò djanm. Èske ou fè spò toujou tou? Wi, m ka danse wi. Met yon ti mizik, ban m met yon ti mizik pou ou. Ban m met yon ti mizik pou ou. Ban m met yon ti mizik pou ou, pou n mete w kanpe. Talè, talè. M pral met ti mizik pou ou, m pral met yon ti, ban m wè. Kiyès w ap mete pou li? Men e pa ti, bon, gade frechè, gade frechè a non. Gade frechè a. Lè m ap abiye l, li di m konsa, li di m, kòmsi m bèl wi, li devan miwa la. Bon, ban m jis met, ban m jis met yon ti mizik pou la madam. Ok, ann kanpe, ann fè w kanpe. Pou Mete mizik lan pou mwen, ba nou yon ti danse. W ap danse avè m oswa w ap danse pou kont ou? Pye m pa bon. Pye w pa bon? Pye m pa bon non. Ki chante sa ye la Fabiola? On new look li mete pou li la. Bon li pa bezwen, li danse, li danse tout, tout chante. Depi e mizik pou l pa ye. Oubyen Tropicana ou ta met, ou ta vle mete pou pito? Ou vle Tropicana? W ap danse sa? Danse non, ann danse, ann danse. Ooh, bon Mèmè! Li gen yon ti sinon, Mèmè. So tout moun ki konnen l yo rele l Mèmè. Mèmè ann fon ti desann. M sonje w te fon ti desann ane pase wi. Ooh! renmen m non. Fò ti, bon, fò ti lage l pou l danse. Ba yo fas, ba yo fas, ba yo fas. Gade, gade, fò ti danse, fò ti danse pou kont ou. Ale non. 104 ans, 104 ans. Tounen vin jwenn mwen menm. Ah, wè sa m di nou, nou gon ti madanm sa, kounye a li pa voye m al rele sou kò m. E nou menm, li pa voye n al rele sou kò nou. Li voye m al rele sou kò m mezanmi. Paske m pa ta renmen lè m vin kòmanse, m pa menm rive nan nivo li la pou m pa ka mache. Bon pou jis kounye a la, zo m yo t ap fè m mal. Ou konprann? So, kounye a nou pral chita avè l pou n kontinye poze kèk bèl ti kesyon toujou. Mèsi Mèmè, ou danse pou nou. Nou pral di Mèmè mèsi, l danse pou nou, l danse pou nou. Sa vle di, li gen tout li menm sou li, nou wè sa. Nou wè sa, pa vre? Donk, demwazèl. Èske yo konn konfonn pitit gason w lan pou mari w? Gon bagay ou konn fè lè w al nan makèt avèk mari w, ou toujou mete yon presizyon pou moun yo. Yo pa konn di e mari l ye? Moun yo konn di, wi, yo tande. Gon fwa kote moun, swa kote, kiyès ki t ap travay? Swa kote, swa kote t ap travay. Epi, lè sa gen, se te yon lòt pitit mwen ki te pli jèn pase li. Tèlman l al mache fò l pase men anba bra mwen, ti manman cheri m, tout bagay konsa. Epi yo di, o, e di m pa t konn si w te marye non. M pran ri. So, m pa konn si nou tande istwa byen, se te li t al yon kote, yo pran pitit li, yo panse pitit la, se mari l, yo mande l, m pa t konn si w te marye non, l tonbe ri yo. Paske l ap, li konnen moun nan se pitit li, epi yo menm yo di se mari l. Tèlman l parèt jèn. Yonn nan istwa yo konn di, yo konn di m, lè l avèk pitit yo, l toujou di, e pa mari m non, pitit mwen, e pa mari m. Li gentan met presizyon depi anvan pou yo pa pran, pou yo pa pran pitit lan pou mari. Apre sa, kisa w renmen fè ankò? Ou renmen li bib ou? Lè sa m di, nou pa konn laj ou, m pa konn laj mwen. Hein? Li oblije, li oblije, li oblije ba yo laj yo, paske gen de fwa lè yo pa bay laj la, yo pran l pou demwazèl nèt, yo panse yo panse l nan 70, yo panse. So ki laj ou? M fèt 3 jiyè 1916. Ou konn ki laj li ye? Ki laj? Oh, se m fè soustraksyon. Se soustraksyon m te fè. M pa ka fè bagay de tèt, fò m ta ekri l. Ok, 104 ans, 104 ans. Yo bezwen konnen si l ap sonje. Li konnen se soustraksyon pou l fè pou l jwenn laj. Sa nou wè kòmsi tout tèt li la, li konn tout bagay, li konn tout sa l ap fè. Menm lè gen de lè, you know, lè l ap di w, ah, konnen granmoun nan, depi w pa, depi w annik di, men kòman w ye, ah, pou la granmoun nan, granmoun nan k ap sakaje m, epi devan bèl plat manje l, l ap manje granmoun nan k ap sakaje l. Gen lè pa konn wè w. But, dlo sou ti dam, son, m ap di w ti dam, ou tèlman wè, tèlman ti dam. Li tèlman enteresan, defwa m di m oblije rele sou kò m, si m pa rele sou kò m, oh. Hee, ka m ap grav? Sa w di? Ou demwazèl sou mwen la nèt. Se m konn fè? Ou demwazèl sou mwen nèt, ou kite m dèyè. Se pa vre! Bon, m bliye wi, bon, ou pa di nou vrèman vre non, konbyen mennaj ou genyen an vre? Mennaj? Ki jan mennaj? Ou pa gen mennaj? Oh, mari m mouri lontan. Mari w mouri? An m panse w te, gon moun ki te di m ou te gen 3 mennaj. Hein? Oh. M pa bèt. Li komik tou wi. Nou wè si l gen 3 mennaj li di oh, oh, m pa bèt. Wè jan li komik sa. But, konbyen pitit ou te fè? Koute mwen. Michel, Gabriel, Eddy, Jocelyn. 4 pitit. So l te fè 4 pitit. So, èske tout pitit ou yo la toujou? E pa tout ki la non. A Michel m ye isi a. Non, non, se a Michel m ye isi a. Wi, a Michel ou ye isi. A Michel. M gen Gabriel ki kote sa ankò? Pòtoprens. M gen Gabriel la. So, sa vle di l gen 2 ki la? Eddy a Jocelyn ki mouri. Yeah, so l gen 2. Li te fè 3 gason, on fi. So, li te fè 3 gason, on fi, so gen 2, yon fi an mouri, gason, yonn nan gason yo mouri. E l ap viv kounye a avèk on tonton nou. Talè a, pandan m ap fè cheve l, ba sè m yon ti foto, li menm avèk youn nan pitit gason l yo. Epi m mande kiyès sa a k ap bo konsa, se pitit mwen. M di, o kote l? Li di m, a, m kwè l anba tè wi. Sa vle di ou wè li gen tout konpreyansyon, li konn tout sa k ap pase, li konprann byen tout sa k ap pase. So, kòman w santi w lè w wè kòmsi ou la toujou, ou la toujou epi gen pitit ou ki pa la? M santi m byen. M ta renmen yo la avèk mwen, men mwen. Se plan Bondye. C'est la volonté de Dieu. A m di w ti madanm sa kwè nan Bondye l sa. Donk, jan nou te wè, nou gen yon ti gato ke nou genyen pou li, n ap chante an bòn fèt pou li, e nou pral limen bouji yo, l ap soufle. Ou pral soufle yo, wi? W ap soufle. M ta renmen viv an bòn sante, pou m toujou kontan. Ok, m limen l. Pou m fè m ak tout moun. Bon, gon bagay tou pou m di nou. Se yon dam tou ki an trè bòn sante tou. Ki ti medikaman l gen yo se medikaman kòmsi m ka di ke. Pou moun ki ka antre nan Non, pa menm vitamin, bagay sa yo, li pa gen ankenn bagay kankou ankenn, gras a Dye, Bondye beni l, li pa gen ankenn pwoblèm sante vre. Donk, balèn yo live, ou pa gen pou bay, n ap pran l, mete devan l. Kisa m ap fè? Ou pral soufle l. Ka pran l? Yeah, n ap pran l. Kounye a m soufle wi. N ap chante pou anvan. Ok. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nou pa tande, l ap fredone tou wi, si n pa tande. An fèt, soufle non, soufle. Ou pare? Soufle ankò, soufle ankò, soufle ankò. Ou vle Nedo? Non, Nedo. Yeah! Mèsi, m espere nou te chante pou li tou, ou konprann? Pa bliye m di nou, nou ka toujou mete ti kòmantè anba videyo an pou li. Voye de bon swè pou li. N ap make sure ke nou fè li, nou vin li kòmantè yo pou li, pou nou fè kè l kontan, pou nou di kèt gen anpil moun k ap gade w, gen anpil moun k ap fete avè w. So pa bliye, pa bliye fè ti kòmantè pou li Nou ka menm fè yon ti videyo kote ke n ap li kòmantè yo avè l, epi pou n wè reyaksyon ke l genyen. Exactement. So, pa bliye fè ti kòmantè kite pou li, so that pou n ka fè yon videyo follow up pou montre kijan l reyaji avèk tout bèl swè sa yo nou pral mete pou li. Mwen kontan nou te avè nou, nou di Bondye mèsi paske li ba nou opòtinite pou vin la. Pou nou fete ankò avèk bèl dam sa. Marie Antoinette Alcé. E nou di mèsi deja a tout moun ki te deja abone yo, moun ki poko abone yo, pa bliye fè sa, klike sou ti klòch la, so lè nou lage yon videyo pou nou ka jwenn notifikasyon. Epi pataje l, pataje l pou nou fè chèn nan grandi paske nou konte sou sipò nou tout. Twin Station Talk, Fierce and Fabulous!